Sa k ap fèt YouTube? Jodi a m vini avèk opinyon pa m konsènan de dosye Blondedy ansanm avèk Pè Jojo. Ayisyen, nou serye? Èske nou serye? Èske nou konn sa n ap fè a? Èske nou konn sa n ap di? Èske nou konprann kòmantè nou ekri yo? Paske franchman m vrèman pa konprann. M vrèman, vrèman pa konprann. Pou mwen menm, se pi bon chemen Blondedy te ka pase pou li rezoud pwoblèm sa ki genyen. Wi. Pou mwen menm se pi bon chemen li te kapab pran. Pito tout moun lè yo te gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun, yo te chèche chemen lajistis ansanm avèk moun sa, tan ke yo t al fè moun sa yon lòt mechanste, yon lòt malfezan, ke moun pa t menm ka wè kiyès ki fè l. Pou mwen menm se pi bon chemen Blondedy te ka pran. E kèlkeswa moun nan. Kèlkeswa moun nan, ou gen pwoblèm ansanm avèk yon moun. Dèfwa ou konn pa menm konn ki pwoblèm ou gen ansanm avèk moun nan. Moun nan konn tounen yon pèsekisyon pou ou. Ok? Moun nan konn tounen yon ti landeng nan kò tèlman moun sa ap tagèt ou. E sa ka rive ou tiye tèt ou menm. Se sa fè m renmen Blondedy. Donk nan sans m renmen l pa apresye l pou talan, men m renmen l pou kouraj li. Paske se yon moun, si se nenpòt moun li te ye, pou tann dat m konnen rezo sosyo vire kont Blondedy. Menm jan ansanm avèk anpil lòt moun, n ap pran le ka Rutshelle, n ap pran Florence, lòt. Tout moun sa yo rezo sosyo prèske vire kont yo. Paske chak moun sa yo gon kan. Yo gon moun k ap bif avè yo, yo gon fanatik k ap divize yo. Èske nou konprann? Donk moun sa yo si moral yo pa t wo, si moun sa yo pa t gen kouraj, si moun sa yo pa t gen kèk moun alantou yo ki t ap sipòte yo moralman, moun sa yo te ka pa la, yo te gen dwa tiye tèt yo. Yo te gen dwa gentan tiye tèt yo. Paske defwa gen de yon fason yon moun konn ap takinen w, yon moun konn ap nwi w, tout jan w fè pou w wè si w ta rezoud bagay la, ou wè sa pa ka rezoud. Alafen w oblije di, ke w elimine tèt ou. Wi, ke w elimine tèt ou. Paske ou pral met nan tèt ou, bon, ok, si m tiye tèt mwen, tout bagay fini. Paske depi m mouri, pa gen moun ankò ki pral nan pèsekite m. Èske nou konprann? Donk, si moun sa yo pa t gon moral ki te wo, si moun sa yo pa t gen de moun ki renmen yo, moun k ap sipòte yo nan tout sans, yo te gen dwa pa t la. E pa bliye, pandan se tan yo pa t la, premye moun ki ta pral pran pòz, pral kriye, ki pral make RIP, ki pral mete sesi, ki pral mete sela, se nou menm ankò, menm nou menm ki te konn ap chofe a, se nou menm ankò ki pral premye rele lantèman, se nou menm ankò ki pral premye fè bri, se nou menm ankò ki pral premye make ti emoji deran dlo, deran larim. Men nou pa t janm reflechi avan, lè n te konn ap mete divizyon yo, lè n te konn ap pran pote ale mennen vini yo, nou pa t janm konnen ki enpak sa te ka fè sou moun nan. Nou pa t janm konnen ki jan de pwoblèm li te ka bay moun nan. Fizikman, ou gen dwa wè moun nan, dan l toujou deyò, moun sa toujou an souriyan, moun sa toujou anfòm, moun sa toujou ap vibe. E poutan manti. Nan fon kè l li gen yon maleng. Paske chak li moute, li pran telefòn li, li al sou Instagram li, li al sou Facebook li, li al sou YouTube li, li al sou lòt rezo ki genyen yo. Se yon sèl bagay li wè. Se Blondie madivin, Blondie bouzen, Florence sesi, Rutshelle sesi. Se sa yo, lè chak moun sa yo, jan de moun sa yo n ap ba yo vèdik sa, kit se vre, kit se pa vre. Men si chak kou moun nan moute sou telefòn li, premye tit li wè yon moun lage nan yon videyo, se non l. Nou panse l ap fè l byen? On kesyon, èske nou panse l ap fè l byen? Mwen m ta renmen nou kòmante pou yon moun di m si se ta li menm ki ta nan plas moun sa yo, èske chak yo tande jan de bagay sa yo sou yo, kit se vre, kit se pa vre, èske yo panse li t ap fè yo byen? Hum? E sa fè mwen menm? M ka fè ti tripotay mwen a zanmi m wi, men m pa nan fè tripotay tankou pou al fè zen, pou entèl al rele m pou l di m, oh, e pa m tande w di tèl bagay. Non, m pa fè bagay konsa. Depi m timoun, pou jiskaske m granmoun nan la, m pa janm nan yoyo di, o entèl e pa m te di yo te di konsa wi, ou sesi ou sela, non. Paske m pa renmen sa pou mwen m kanpe antanke fanm, pou moun ap di wi, e mwen ki te di w sa, e se sa m te di w, non, li pa fè bèl ditou. Li pa fè bèl ditou, ditou, ditou. Donk, fòk nou chanje jan de bagay sa yo. M ka konprann gen bagay ki pa ka chanje jodi pou demen. Gen bagay ki pa ka chanje tou nan yon segonn. Gen bagay ki ka pran tan tou pou chanje. E konsa tou gen bagay tou ki gen dwa pa ka chanje. Men li ka amelyore. Èske nou konprann? Li kapab amelyore. Donk, m panse, si Blondy santi vi l menase, si Blondy santi li nwi twòp, si Blondy santi ke nou annuiye l twòp, si l santi kounye a l pa ka sipòte, se chemen sa li chwazi jis pou l jwenn yon solisyon nan sa k ap fèt la. Paske, fò nou pa bliye, Blondy rele Pè Jojo nan telefòn nòmalman pou l di l konsa ke an nou bay vag avèk sa. Èske w konprann sa m vle di w la? An nou bay vag ansanm avèk sa. Men Pè Jojo li menm pa chwazi mete vag. Se kòmsi se yon moun li vle detwi. Hein? Yon moun li vle detwi moralman e fizikman. Humm paske gen de fason yon strès, gen de fason strès konn ap panike yon moun. Moun sa ka annik rete l fini sou pye. Blondy se pat yon moun ki te gen kouraj, ki te gen odas. Blondy se yon moun ki pat sipoze la. Oubyen se yon moun ki te sipoze bay rezo sosyo vag. Èske w konprann? Men kòm se travay li sa, se la l santi l byen, l abitye avèk sa. Li jere sikonstans lan. Èske n konprann? Li jere sa. Men m pa wè pou ki rezon, si li fè sa la, li santi li pa nan nòmal li, moun nan annuiye l twòp, li chwazi se lajistis pou l rele moun nan. M pa wè pou ki sa pou yon moun ap di w non, ou Blondy, ou gen pitit, ou sesi, ou sela. Gen pitit pa vle di pou l asepte moun fè l tout bagay. Hein? Gen pitit pa vle di pou l bouche nen l pou l bwè dlo santi a. Gen pitit pa vle di si yon moun fout l yon souflèt pou l pa ka kanpe pou l remèt moun nan souflèt la. Non, sa pa vle di sa. Hein? Donk se pa paske nou konnen l gen pitit, nou menm, pou n ap pèsekite l. Pè Jojo li menm antanke yon gason, ou pa menm fanm. Gen de dosye Pè Jojo antre ladan, sa se bagay fanm li ye. Si pè jojo ki gason, li pa wont pou lap pèsekite yon lòt fanm. E pa Blondy ki pou wont, ki pou pè. Pou l rele pè jojo nan leta. Mwen m tap rele pè jojo nan leta 10.000 fwa. Humm. Pa ede m konnen m pa gen ansanm avè w. Ou pa two pwoblèm nou te gen a nou 2. Ou stil rete yon pèsekisyon pou mwen. Fò m jije nan leta avè w pou m konnen. Si mwen menm avè w pa ka bay solisyon, fanatik pa ka bay solisyon, ke nou chwazi chemen ki pi fasil la, ki se lajistis. Epi al lajistis avèk yon moun. Se pa kay dyab ou mennen moun nan. Se yon bagay nou bezwen retranche, se yon bagay nou gen oubyen nou pa konn si nou gen, men kanmenm ki la. Epi nou chèche chemen lajistis pou nou etabli, pou nou ekspoze pwoblèm nou genyen an. Epi kounye a, pou jij ki sou dosye a, pou l retranche sa, pou l frennen tout moun, pou l mete lòd nan tout moun. Paske depi ou pran chimen lajistis a moun sa, moun nan ap kite w kanmenm, moun nan ap sispann anmègde w. Paske si moun sa pa ta sispann anmègde w, mèt moun konn sa menm, se yon moun, se yon giyon, se yon espedisyon. Humm paske lè w rele moun nan lajistis se kisa li pral tande pwoblèm tou 2 moun yo epi kòm pat gen goumen pa gen blese pa gen mò pa gen bagay ki pi grav m panse l ap mete tou 2 moun yo nan wòl yo entèl men limit ou ou pa gen dwa travèse limit sa entèl men limit ou ou pa gen dwa travèse limit sa epi kounye a m panse tou 2 moun yo sitou nan peyi sa se yon peyi ki vrèman ki serye se yon peyi lajistis m mèt di lajistis dwat ladan menm lè ka gen ti fayit tou paske tout kote gen ti fayit pa yo men m panse kanmenm si Blondy rele pè Jojo nan leta m panse kanmenm ap gon fren nan sa. Pè Jojo menm li menm li ka chèche yon lòt biznis oubyen li ka fè, li ka pwomote bagay li yon lòt jan, li pa oblije se pa zen, se zen antre fanm a fanm, bagay sa pa pou Pè Jojo. Bon, mwen m ta gon mari konsa, mwen m ap oblije kite ansanm avè w. M pa ka gon mari ou pou yon fanm. Ou pa gen bagay anba grenn ou, se gason ki non. Okontrè, ou menm ki pou ta frennen medam yo, di medam yo non. Sispann fè sesi, sispann fè sela, pou se ou menm ki ap pwomote zen. Li pa fè sans ditou. Donk, m pa wè pou ki rezon moun ap bay Blondedy tò paske li rele Pè Jojo nan leta. Wi, li kapab rele Pè Jojo nan leta, e menm jan tou Blondedy ka rele mari l nan leta. Se pa yon pwoblèm, si mari l fè l yon bagay, mari l ap pèsekite l, li chèche rezoud sa, mari a pa vle asepte rezoud sa. Ke l pran chemen leta pou yo klase tout moun nan limit yo, se yon bagay ki trè senp li ye. M pa konprann Ayisyen, Ayisyen an se kòmsi depi moun nan rele moun nan nan leta, se kòmsi se kay dyab moun nan mennen moun nan. Epoutan manti pito chak kou yon moun te gen pwoblèm ansanm avèk yon moun, se nan leta l te rele, li pa t fè moun sa malfezan. Tout moun t ap ret nan wòl yo. Mwen franchman dèfwa m konn ap poze tèt mwen kesyon, mwen mande ki pwoblèm, ki baz pwoblèm sa, ki baz pwoblèm sa ki fè tout moun nèt se Blondedy, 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 Blondedy. Poukisa se sou li tout moun panche nèt pou y ap annuiye l? Ki pwoblèm li gen ansanm avèk moun sa yo? Èske se li menm ki pa bon? Èske se li menm ki pa konn fè zanmi? Franchman mwen menm. Mwen menm konsèy m ap pote pou Blondedy, m t ap di l fè yon ti kanpe. Nan ki sans m t ap di l fè yon ti kanpe? Fè yon ti kanpe nan zanmitay. Pran mari w, pitit ou, manman w pou zanmi w. Ou ka toujou alèz ansanm avèk yon moun. Ou al jwe, fanatik renmen w, ou ka toujou fè ti foto avèk fanatik. Ou ka toujou bay fanatik love. Men pa rale moun vin sou ou. Paske se kòmsi ou vin parèt se ou menm ki pwoblèm nan. Paske denominatè komen an se toujou ou menm. Èske ou konprann? Si tout moun, tout moun se Blondy, Blondy, ki sa? Enben Blondy ki pa bon. Paske se sa l vin parèt, Blondy ki pa bon. Epi konsa tou gendwa se pa li ki pa bon. On sèl moun ka pran yon bagay li lage sou do l epi tout moun vin rayi l. Donk pou mwen menm konsèy m ap pote pou Blondedine, li chwazi yon bon chemen pou li retranche sa ansanm avèk Pè Jojo. E mwen swete Pè Jojo konprann sa l fè a tou, pou l pa wè se kòmsi se nan lanfè. Kòm Pè Jojo se yon moun ki poko fin legal nan peyi a, li ka toujou santi li fwase, li ka toujou santi l fwase pou rele l nan leta. Men m panse li menm tou, si l te reflechi a tèt li, li te konnen l potko legal nan peyi a, li te konnen se gason ki te non l, li te konnen sa te ka rive pi lwen ke sa, m panse l te sipoze frennen sa. W ap pwomote biznis pou moun, pwomote biznis pou entèl, epi pran kòb ou. Pwomote biznis pou entèl, pran kòb ou. Men w pa oblije nan zigzani, zigzani, w ap achte pwose pou sesi, w ap achte pwose pou sela. Donk se la si yon moun byen konprann w ap wè Pè Jojo se pou Florence li t ap travay. Imajine nou kounye a tann dat Florence avè Blondy te nan bif, pa t janm gen bagay leta. Tann dat Florence te gen pwoblèm avèk Rad Dous, pa t janm gen pwoblèm leta. Kouman fè se kò Blondy pa ka sipòte a, li rele Pè Jojo nan leta, se lè sa tou pou Florence santi tou fò l rele e Rad Dous jan yo di a nan leta. La pou m moutre w bagay yo, se yon kesyon de ti kan. E se yon kesyon de ti kan li ye. Pa gen anyen pèsonèl k ap regle. Tout moun se yon bagay ti gwoup k ap regle. Entèl pa byen a entèl, li chwazi bò sa l kanpe. Entèl pa byen a entèl, li chwazi bò sa li kanpe. That's it. Aprè sa pa gen pwoblèm. Oh, Florence gen pwoblèm pale avèk Blondy. Pè Jojo gen pwoblèm pale avèk Blondy. E pa vre. Tout moun se kesyon de ti kan. Swa moun nan jwenn plis kòb lan sa li kanpe la. Moun nan plis renmen moun sa li kanpe la. Men pandan se tan li plis renmen moun nan, poukisa w pa di a, Blondy, si m te ou menm m t ap fè sa, m pa t ap fè sa. Florence, si m te ou menm m t ap fè sa, m pa t ap fè sa. Pè Jojo, si m te ou menm m t ap fè sa, m pa t ap fè sa. M panse li t ap ankò mye, li t ap ankò pi bon afè zen an. Li t ap yon ti jan sispann. Men m pa kwè. Èske se zen sa ki ban nou manje, èske se zen sa ki fè nou moun nou ye a? Pou nou oblije chak vire tounen yon zen, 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 zen. Paske mwen li pa fè sans. Non, li pa fè sans. Le monde entier fè zen. Pandan se tan m ap di nou sa, se pa sèl Ayisyen. Mwen menm se yon moun m gade tout etranje nèt, tout kalite nasyon nèt, menm lè dèfwa m pa konprann lang lan, m gade w kanmenm. M gade w kanmenm. Men, M pa kwè fòk nou ta chita fè vi nou n ap kopye sa ki pa bon. Pito nou kopye plis sa ki bon yo. Èske nou konprann? Pito nou kopye sa ki pi bon yo, omwen a gon chanjman. Paske nou gen plis zye sou nou ke mwen. Nou vin pale kòmsi se yon prezidan yon peyi nou ye, paske tout moun konnen nou. Menm lè yo pa konnen nou fizikman fas a fas, men yo konnen nou de non. Donk, m panse si nou pote de bagay ki pozitif, m panse kanmenm l ap fè efè sou.